Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Alò gen yon mesaj pou nou e kant se yon band de rakay ki li menm voye mesaj, fòk nou tande l e mete li an aplikasyon. Lanmò 100 jou di pèsòn moun pa mete tèt yo kwadèboukè lendi kap vini la. Sètadi le lundi qui sera 20 septembre 2021. Paske kèlkeswa moun nan, papiyon, sa w te al te mèt on zwezo, ou mete tèt ou kwadèboukè se pou lanmò w. Lanmò 100 jou fache, lanmò 100 jou revòlte. Nou pral ba ou eksplikasyon. Men toudabò, nan batay ki te genyen nan kwadèboukè depi lasware vandredi an, gen kèk ti detay pou nou. Ti detay yo se ke lapolis pote boure sou nèg ki t ap ranmase fatra nan mache a, nèg lanmò 100 jou anplwaye pou kapab fè travay sila. Jiska prezan, yo poko wè chofè a. Nan batay ki te genyen an, gen yon polisye ki pran yon bal nan ponyèt, epi li pran yon bal bò dèyè tou, sante li stab pou le moman. Men kote lapolis, fòk nou di ke la politique de Léon Charles, ebyen li pa toujou bay kantite moun ki mouri nan kad operasyon li mennen. E sitou depi lontan, lè lapolis ap fè yon operasyon, li toujou kache mò pa li. Men bagay yo te vrèman dejenere. Men fò m di nou ke, dans les coulisses de la police, gen yon ti enfòmasyon mwen jwenn pou nou. Enfòmasyon sa se pandan nèg yo te nan kay depòte a, alò m ap mete l o kondisyonèl, ebyen nèg yo t ap byen enjoy yo, se le moman sa a lapolis ouvri kout bal. Ta sanble gen plizyè nèg nan 400 mawozo ki pran bal, sanble genyen kèk grenn ki pèdi lavi yo. Yo rele sa baleyaj. Bon, e de tan a otre, n ap vini avèk kèlke enfòmasyon, a savwa, tèt ki tonbe, kantite moun ki blese nan fas a fas sa ki te genyen ant lapolis avèk mesye 400 mawozo yo. Pour la déclaration de Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou fè gwo deklarasyon pou di ke, ekoute, gen yon fatra nan mache a ki gen prèske 10 an. Lapolis pa janm fè yon kout pèl ladan l, otorite yo pa janm fè yon kout pèl. Ebyen li menm, sepandan, li lwe lodè avèk kamyon pou kapab ranmase fatra sila. E se le moman lapolis pete bal sou nèg yo. Lanmò 100 jou di li depanse 7000 dola ameriken pou kapab achte yon pyès ki te dezyèt nan lodè a. Ebyen, tout lajan sa yo pèdi. Lanmò 100 jou poze tèt li kesyon pou l di, li gen lontan l ap fè kidnaping, li fon poze sou kidnaping nan. Li gen yon bon bout tan l ap vòlè machin, li fè yon poze paske gen anpil moun ki ap kritike l. E li menm adrese li avèk kèlke gwos figi de la près pou di yo, mesye nou wè sa k ap pase a. Ebyen mwen menm, mwen pral met pye m atè a. Lanmò 100 jou ki pral mete pye l atè a fè konnen si yon moun gen aktivite w ap mennen pandan la soirée du samedi ou mèt fè l san kè kase. Pandan la journée du dimanche ou mèt fè l san kè kase. Men depi l fè minwi jou a chanje, sa vle di se lendi maten ki prente. Ebyen pèsòn moun pa mete pye yo nan komin Kwadèboukè. Ti machann, motosiklèt, kèlkeswa moun ou ye a pa mete pye w nan Kwadèboukè paske Kwadèboukè se pou li ansanm avèk lapolis. Lanmò 100 jou di se ensekirite yo vle ebyen li menm li pral ba yo travay pou yo fè. Tanpri souple, lagè avèti pa touye kokobe. Si Lanmò 100 jou pale e li di l pral mete pye l atè a bosalman, Ebyen tande mezanmi pa mete pye nan kwadèboukè. Kwadèboukè egal zòn wouj. Mwen menm si m te nou menm menm jounen samdi a ak jounen dimanch lan m pa t ap pase nan zòn sa a paske lanmò 100 jou di tèren an se pou li avèk lapolis e l pral bay lapolis travay pou yo fè. Ann tande lanmò 100 jou k ap pale. Mesye m salye nou tout Nou tout staff radio zenith la nèt Bob C, Louko Dezi. Mesye eske nou wè kisa lapolis vin fè? Eske nou wè kisa lapolis vin fè? Yon fatra ki nan mache a ki gen pase 10 ans, pa gen yon moun ki janm vin fon kout pèl ladann. Labou santi nan figi pèp la, labou santi nan figi tout machann nan, nan figi tout machann yo. Nou lwe lodè, nou lwe lodè, nou lwe kamyon Nou gon pyès ki kraze nan yon kamyon. M voye achte pyès la. M voye achte pyès la Sendomeng pou 7000 dola ameriken. Pou m mete nan lodè a. Depi avanyè nou kanpe. Pou aswè a la, nou rekòmanse travay sa pou m tande, pou nèg yo rele m. Men cha a vini ouvè bal sou kamyon. Ti manjè Sara ki vin debake. Kouri tonbe. Anojou m gen chofè kamyon la m poko jwenn. Gade lè l ye, nèg pa ka dòmi. Kounye a si se peye yo peye nou pou nou vin tire sou cha a. E fò m konn kiyès ki peye pou tire sou cha a. M te konn fè kidnapin m antre nan koki m. M te konn pran machin m antre nan koki m. Abe mesye nou pi renmen lè ensekirite a. Nou pi renmen lè ensekirite a. Abe mesye, kòm nou tout nèg radyo yo, nou tande l. Kòm nèg yo renmen ensekirite, m pral ba yo ensekirite. Mesye apre, bon, e tout ti machann mwen yo, tout ti machann yo, kit ou te nwa, ou te wouj, ou te vèt, ou te ble, kwadèboukè, kwadèboukè, demen samdi a si w moun gon bagay pou fè fè l. Dimanch ou gon bagay pou fè fè l. Men lendi moun pa frekante kwadèboukè. Pase si nèg sa yo ka vin tire sou kamyon yo, k ap anmase fatra, pase tout biwo OAVCT, tout biwo leta, pakè, pa gen anyen k ap ouvè. Okenn moun, wadèvè moun ou ye a pa frekante kwadèboukè. Pase lendi, pase lendi mwen m ap atè a. Pase m ap atè a lendi. M ap wè kiyès ki ka pale avè m. E m p ap tande moun. Pase m te met tèt mwen nan yon tou. M ap fè ti resèt 25 goud mwen nan mache a pou m regle afè sosyal mwen, pou m wè kisa m jere pase nèg yo pale m twòp mal. Pase e sa yo la pou yo fè. Aben kounya e pa yo vin tire sou kamyon an kounya la, sa t pase? Kounya e mwen t toujou bèt nwa a wi. Aben okenn moun pa frekante kwadèboukè. Pase mwen menm m vle wè sa k ap fonksyone kwadèboukè a. Pase m te antre nan koki m pou ti machann yo. Pou ti machann yo te koumanse. Pou ti machann yo te koumanse vin fè 25 goud yo pou yo prepare bay inifòm pitit yo. Pou yo fè 25 goud yo pou yo prepare bay inifòm pitit yo. Anben kounya men nèg cha yo vini, yo ouvè bal nan mache a, menm manjè Sara kouri tonbe, jenou yo kraze. Sa tonbe nan labou, tonbe nan labou. Anben, e pou sa wi. Talè, on fra, lè yo fè sa e politik k ap fèt. Pou yo di minis la p ap travay. Wi, e pou yo di minis la p ap travay. Si se Jerry Monwa, si se Jerry Monwa ki peye on lajan akòz nou touye depòte a, ki pou ap fè cha sa yo vin ouvè kout bal sou nou, pou fatra santi a n ap retire anba tounen pèp la. Nou dwe konnen. E mesye, m tounen di nou sa ankò. E nou konnen de m di nou m ap met pye m atè a, m ap met pye m atè a. E nou konnen lè m met pye m atè a, m ap met pye m atè a bosalman, DDN li ye deyò deyò nèt. Wi. Nou konnen DDN la pye deyò deyò nèt. Pase m vle wè sa k ap fonksyone nan Kwadèboukè lendi. Bon mwen menm m fèmen Kwadèboukè. Apre jodi samdi a dimanch lendi, on moun ki apatyen a lamò sanjou pa frekante Kwadèboukè. Pase nou e lagè nou renmen, nou pa renmen lè lapè. Nou pa renmen lapè, pase nou pi renmen lè kidnapin, lè machin ap vòlè, pase e fè e fyète nou. Lè kout bal ap ouvè Kwadèboukè lè a nou pi alèz. Si nou pa ta ka pi alèz. Si nou pa ta ka pi alèz. On fatra gen pase 10 an, nou youn la nan figi nou an la Kwadèboukè, nou youn pa fon kout pèl ladann. E kou m ap leve la la pou cha ap vin ouvè chofè kamyon a kout bal. E tandiske, yon lodè ke m lwe an pàn, m depanse 7000 konbe dola ameriken ladann pou m ranje l aswè a la m kòmanse. Gade lè l ye m pa ka dòmi. A ben mesye kòm e lagè nou bezwen. Kòme lagè nou bezwen, kòme lagè nou bezwen. DG a. Kòm nèg yo mande m lagè. Nèg yo tire sou chofè kamyon yo. Aben mwen menm, fò m ka konn nan ki kondisyon nèg yo tire sou chofè kamyon sa yo. E fò m ka konn kiyès ki voye nèg yo tire sou chofè kamyon sa yo. Paske si son lajan t bay mwen menm jodi a m ap konnen. Kwadèboukè mwen menm moun pa frekante l pou mwen silvouplè. Kwadèboukè, kwadèboukè pa m a nèg sa yo l ye. Malè yon moun ki pile kwadèboukè. Finalman lanmò 100 jou gon senkyèm moun sou lis la paske nou konnen ke wap chache 4 ponyèt, Cliff, Chiwawa epi Alex. Kounya a se lapolis tou. Brèf, lanmò 100 jou di nou mezanmi pakè, OAVCT, tout sa ki gen a wè ak enstitisyon etatik, yo mèt fèmen pòt yo depi kounya paske lendi kèlkeswa moun ki mete pye w atè a, sa vle di se nan kan lapolis la w ye. L ap ba w travay pou fè. Ebyen, lè malkonpri yon pale, fòk nou tande yo. Rete lakay nou, pa ale nan komin Kwadèboukè pou n pa di, si m te konnen. Paske, lè nèg yo di w y ap mete pye yo atè a pou yo bay lapolis travay pou li fè, ebyen, yo kapab rive mete pye yo atè a tout bon vre. Antouka mèsi la fami, kòm toujou an maksimòm de kòmantè, an maksimòm de pataj. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Chanèl ki bay enfo 24 è sur 24, tout sa kap pase nan ti kwen peyi Dayiti, nou pote l ba ou. Pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!